Bonswa tout moun. Mwen kontan m kapab fè yon ti pale avèk nou jodi an. Ankò nou konnen se sèvitè nou Elvenor Vertus. Mwen la an prezans nou paske mwen wè gen yon pakèt bri woy woy voye monte k ap pase an Ayiti kounya. Mwen vin di anpil nan nou, se pa sou woy woy, sou voye monte, sou moun k ap bay chalè, se pa sou bagay sa yo pou n ta fokis kounyela. Si n ap gade gen yon pwosesis ki t ap fèt depi lè te gen fòs militè bahemyen e jamayiken ki t ap antrene pou antre al ede Ayiti avèk fòs MSS lan, e mwen te vin di nou konsa se verite, e mwen te di nou, jounalis ayisyen ba nou tèlman manti, sa ki te koz mwen parèt sou sèn nan, san m pa gen foli jounalis ni non pli youtubè, mwen parèt sou sèn nan sèlman pou m te di nou kisa ki laverite, kisa nou manke nan tout sa k ap fèt yo, nan tout sa k ap di yo. Se sa fè m te di mwen pral fè yon chèn ki rele Kisa nou manke, pou m sèlman te voye yon pwen bay moun ki swadizan jounalis yo, ki sèlman ap voye monte, ki pa bay pèp la vrè verite a, ki pa bay pèp lan sa yo manke pou yo kapab byen enfòme. E depi lè fòs bahemyen, fòs jamaiken an t ap antrene pou antre Ayiti a, mwen te wè se te yon bon siy. Epi lè prezidan Ruto te vin vizite prezidan Biden nan me 24 lan, me 24, 2024, pou byen di, mwen te deja di nou men kisa ki fèt, ki te di, e ke prezidan Joe Biden te vle ofri 360 milyon pou ede yon lòt fòs ki pa fòs ni Angletè, ni Amerik, ni, m pa vle di ameriken, padon pou sa, etazinyen. Paske ameriken, Ayiti se Santral Amerika, fò w byen konn sa, e la nan bò kote Panama, sètadi menm si w te Ayiti ou ameriken tou. Si m di ameriken, m ka ba w konfizyon, se sa k fè m korije sa, mwen di etazinyen. Etazini te vle ofri 360 milyon pou ede fòs miltinasyonal sekirite e task lan e pou ede Ayiti. Gon pakèt moun ki monte sou mikwo, voye monte, bla bla, e ki vrèman pa t santi sa konfòtab. Mwen menm, malgre m te di, yo voye yon pakèt kòb ann Ikrenn, men Ayiti, li ann Amerik. Ayisyen se Ameriken, poukisa tout kòb yo pral ann Ewop epi yo pa ka ede vrè Ameriken? Se kesyon sa m te poze. E nan menm tan m t ap poze kesyon sa, mwen te fè yon videyo pou m te di, pote alatansyon Prezidan Biden e Prezidan Ruto ke Ayiti gen 3 pwoblèm. Ayiti bezwen moun ki konpetan, se pa nik sèlman bay tonton, kouzen, kouzin djòb yo. Yo bezwen moun ki konpetan, moun ki kalifye, e nou bezwen sa nou rele kontabilite a. E lè mesye Garry Conille, premye minis Garry Conille te vini, ou wè li te repete 3 mo sa yo, li repete yo ankò e ankò e ankò, pou nou te kapab konprann sa ki dwe fèt pou Ayiti chanje. Se moun ki konpetan, moun ki kalifye e moun ki kapab bay kontabilite. Lè yon kòb depanse, kòman l depanse? Sa se kontabilite. Nou gen anpil moun nou konn rele kontab, gratis ti cheri ann Ayiti. Se kounye a Ayiti bezwen kontab. Se yon nèg bezwen al pran kou, al nan gwo inivèsite, al pran kou kontab. Ou wè, jodi a m met vès, paske m konnen nou renmen moun ki met vès. E se pa vès la k konte, se tèt ki konte. Ok? Men m met vès la kanmenm pou moun ki renmen vès, vexte yo. Vès pa lespri, pale franse. Avanyè gon timoun ki rele, gon moun ki rele m ann Ayiti. M ap pale avèk moun nan epi gon timoun ki parèt nan kamera. E mwen tonbe pale avèk timoun nan epi m tande yon mo franse, m kontinye pale franse. Epi m di timoun nan, kisa w pral fè lè ou gran? Timoun nan di, o, lè m gran, m pral nan inivèsite pou m aprann pale franse. M kontinye pale franse. Kounye a, m mande timoun nan 5 fwa 5 konbyen l fè? Timoun nan di m 10. M di, o, 5 e 5, 10. Vrèman, ou fè pwen. Mwen di l li fè pwen pou m ankouraje l, malgre l te bay yon move repons. E m di l, wi, nou bezwen anpil ti enjenyè ki ka fè longè, lajè pon, e pou konstwi pon, konstwi wout. E se pa sèlman pale franse, men si w konn pale franse a, l ap bon. Oke? So, m pa t dekouraje l nan pale franse a, men m te tou redirije l pou l aprann bagay ki ka itil nou. Se sa k fè jodi a mwen vin di nou, an nou fokis. Paske Premye minis Garry Conille plede di, men kisa nou bezwen? Se kontabilite, se konpetans, se kalite. Si w pa t tande byen, m repete l ankò, konbyen fwa pou ou ka tande byen, epi m ap montre w men ki pa k ap fèt pou nou wè si se verite. 24 me 2024, Prezidan Ruto te vizite Prezidan Biden. Prezidan Biden te di y ap ofri 360 milyon si kò Kenya a vle antre. Pwen nimewo 2 nan videyo sa a, n ap wè te gen yon sitiyasyon nan semèn nan kote prezidan Kenya a, Mesye William Ruto, e fòs ki t ap vini an, yo prezante drapo a bay youn ak lòt, epi prezidan te apiye sa, li te la nan seremoni an, kòm si yon seremoni danvwa. Èske se manti yo t ap ba nou? Non. Maten an, jwen 25 2024, or 25 jwen 2024, nou wè gen yon avyon militè kenyen ki parèt sou nou ann Ayiti. Gen moun ki di li gen 400 solda ladan li. M pa konn si chif la vrè, men nou konnen se 2500 apeprè solda ki te dwe rive, ka gen dèyè toujou. Fokis sou sa pito. Premye minis Garry Conille te vin rive enstale. Bon, lè l te enstale an, nou wè gen anpil pa ki fèt. Kote ke te gen anpil diskisyon pou yo te enstale minis yo, men anpil minis enstale, anpil brase ap fèt pou wè si yo ta retabli lapè. Fokis sou sa pito. Ebyen, lòt bagay nou dwe fokis sou li angiz moun a mikwofòn k ap voye monte, k ap voye n al boule kawotchou, k ap di pa swiv Garry oubyen swiv Garry, bagay sa yo. Lòt bagay pou nou fokis. Poukisa tout Ayisyen renmen swiv voye monte, moun ki ap voye al boule, voye al kraze yon peyi, voye al kraze aparèy peyi an, y ap bay dwèt pous anlè, y ap bay like pou tout moun sa yo k ap fè tout gwo bri woy woy sa yo, men lè Kenyen yo, bon, se premyè fwa dan listwa ke peyi nou rele peyi enperyalis yo bay yon peyi nwa chans li pou demontre valè yo avèk kapabilite yo. An nou bat bravo paske on premyè fwa pa on dènye fwa, li p ap yon dènye fwa. An nou bat bravo pito, an nou ankouraje yo. E gon lòt bagay mwen sanble m renmen nan sa k ap fèt lan, paske si se te on bann blan, nou t ap di, oh, blan vin touye moun, vin touye nwa, se rasism. Kounye a yo voye nwa parèy nou. Lè w wè PM Garry ap bay diskou l la, si w gade byen, w ap wè, si se pa t sèlman rad ki distenge, ou pa t ap konnen ki moun ki Ayisyen, ki moun ki pa Ayisyen. Mwen menm, m pa di Kenyen pral fè anpil, paske m konnen nan peyi pa yo, yo gen ti pwoblèm tou. E, men mwen di yo byenveni, epi m ap tann kont randi. M ap tann kontabilite, dapre sa PM nan te di, dapre sa m te di, jou vizit prezidan Ruto avèk Joe Biden. E an nou bay de akolad konstriktif angiz nou aprann bay lame monte, voye ponya, voye al boule, tout bagay sa yo, yo p ap itil Ayiti anyen. Okontrè, depi dat n ap fè bagay sa, depi 1804, m kwè yon sèten, m pa konn kilès nan nèg yo, ki te trayi Jean Jacques Dessalines, y al fòme pwòp peyi pa yo, swa nan le nò oubyen o di nò. Depi 1803, 1804, nou gon pakèt nèg ki tyoul blan, ki toujou ap kraze tout pa pozitif yo. An nou fon ti kanpe sou bagay ap bay kritik negatif, kritik destriktif. An nou ankouraje sa k ap fèt ki bon yo. Ok, pa egzanp, gen moun ki pase, ki fè 5 an, ki fè 2 zan, ki fè 4 an, ki pa bay okenn rezilta ke latèrè. An nou di, an n bay PM Garry Conille 6 mwa, 1 an, pou n wè si pa gen pa pozitif k ap fèt. Dayè, jodi a, pandan l ap resevwa moun ki vini yo, Kenyen yo, l ap di yo welcome, li di nou men ki sa k manke. Li di nou li pale menm avèk, kòman nou rele sa, majistra zòn yo. Li di nou, li ta renmen wè tout moun pote men pou retabli lapè, pou tout moun ka retounen nan fonksyon yo, pou travay rekòmanse, pou plis travay kreye. Se bagay sa yo pou nou fokis sou yo. M renmen yon bèl ti bagay nan sa k ap fèt lan. PM nan di, ki moun k ap tradui pou Kenyen yo, silvouplè? M ap tande anglè a nan background nan, m pa konnen si se yon Kenyen, si se yon Ayisyen, men m konprann tout anglè k ap tonbe a, anglè nòmal, e lòt etranje k ap swiv, yo konprann sa k ap di yo. Men PM nan pa fòse tèt li nan pale anglè, men lè l franchi sou anglè a, m wè pa t gen erè nan sa menm. Sa vle di PM nan se yon miltitalan, li antrene, e li, m ka ba l yon ti kredi pa avans, epi n ap tann rezilta pandan ke n ap kontribiye, n ap kolabore, n ap pote bòn ide pou nou rebati peyi nou. Mwen di byenveni avèk frè m yo, jan PM nan sot di, frè nou yo k vin vizite nou la. Frè nou yo k vin vizite nou la. Ban m repete l ankò si w pa t tande byen. Frè nou yo k vin vizite nou la. Li di yo byenveni, li di yo nan lang manman nou ak papa nou pou nou ka konprann. PM nan pa t gen ni foli pale fransè, ni foli pale anglè, li pale an kreyòl, tout moun konprann, pandan ke te gen yon moun ki byen edike, ki respekte lè PM nan ap pale, l kanpe, li bay PM nan devan, lè PM nan fè yon ti kanpe, l pran yon poz, sa nou rele vigil nan gramè fransè nou an, e moun nan antre, li tradui tout sa PM nan te di, m panse tout Kenyen yo konprann nou, atravè de PM nan, ki se pòtpawòl nou kounye a, e nou konprann yon ti kras nan sa Kenyen yo gen ide vin fè a. Alò, mezanmi, mwen di nou pa fokis sou moun k ap voye monte nan mikwofòn yo twòp, oubyen, ou dimwens moun k ap voye nou al kraze, al brize. An nou fokis sou pa pozitif yo, jan PM nan te di a, pou nou retabli lapè, pou nou retabli fonksyon, pou travay kreye, pou nou retabli lajistis. Pa egzanp, mwen menm la, m gen dwa wè anpil moun nou rele gang, e si nou wè anpil fwa m pale, mo gang nan pa soti anpil nan bouch mwen, paske Ayiti se yon tè pyeje. Kounye a, ou pa menm konnen ki nèg ki vrè gang nan vrèman. M oblije fèmen bouch mwen, m pa ap nik ap voye monte, ap joure gang, e nan yon sitiyasyon konsa, paske se yon tè pyeje, ou pa menm konnen moun w ap pale avè l, w ap griyen dan l, w ap ri avèk li an, gen dwa se vrè gang nan ki pa parèt figi l. Gen nèg ki gen kran, yo parèt figi yo, yo di tèl zak fèt, e yo pran responsablite, ebyen nan sans sa, n ap tann lè lajistis retabli. Si yon nèg te gen vrèman prèv ke li se yon bon gang ki t ap fè moun abi, lè sa lajistis gen a wè pou avèk sa. Pou le moman, an nou bay PM nan on ti chans, an nou bay Kenyen yo on ti chans pou nou wè rezilta, pou nou wè konpetans, pou nou wè kontabilite, pou nou wè lòt mo a, kalite, ok, kalifye, kalifye. Èske yo kalifye, èske yo konpetan, èske nou gen kontabilite? Daprè mwen menm, depi anvan 24 me, depi lè yo te di gen twoup k ap antrene pou vin ann Ayiti, an Jamayik, mwen te al chèche konnen, Kanada t ap ede, se te vrè. Depi lè sa a, mwen wè de pa pozitif ki kòmanse fèt. An nou ankouraje pa pozitif sa yo. Epi an nou tann refòm jidisyè, an nou tann, an nou bay polis ki bon yo jarèt. Sa m renmen ankò, yon lòt bagay mwen renmen, lè Kenyen yo parèt la, si se te yon pakèt magouyè ki t ap hang out, ou pa t ap konn kilès ki mal, kilès ki femèl, kilès ki bon, kilès ki pa bon. Èske w konn nan Labib lan gen yon bagay ki rele tou, le tour de Babel, kote Bondye te met divizyon nan mitan awogan yo, se pa menm awogan yo menm, nan mitan pèp la pou youn pa t konprann lòt, pou yo pa t vin twò awogan. Mwen menm, mwen renmen sa k ap fèt antre Kenya, Ayiti la, kòm moun ki pa gen koulè diferan, men se kòm tou le tour de Babel, kote ke Bondye voye yon gwoup moun ki pa pale vrèman menm lang nan, ki pa gen menm kilti, si yo t ap fè yon konplo, konplo a ka pase a ma, e sa m ap tann pou m ri. Ok, se pa sèlman m ap tann pou m ri, m ap tann pou m bat bravo. M ap tann pou m bat bravo, lè konplo, e sitou move polisye yo pase a ma, e pou nou kapab jwenn refòm e jistis. Mezanmi, se ti pwen sa yo m te genyen, mwen swete ke yo enpòtan pou nou kòm yo enpòtan pou mwen. Mwen di nou, an nou e fon ti bak. On lòt bagay mwen reyalize. Gen anpil moun ki di, oh, Kenyen yo parèt la, yo pral pote boure pou yo kòmanse blayi bandi. Se pa vre. Se pa vre. E lè yo vini, yo dwe pran san yo pou yo analize teren an, pou yo wè kilès ki kilès vrèman anvan yo frape. Se si w al fè frekan, ou pral kouri sou yo, bon, sa w pran se pa w. Men, fòk yo analize tèren an, fò yo fè analiz plan, fò yo echanje edikasyon, e estrateji, tout bagay sa yo avèk moun ki sou tèren an, ki deja konn tèren an, anvan yo atake. Sinon, se fyasko. Sinon, se pa bon. Ok, pa bay ni PM nan tèt cho, ni Kenyen yo tèt cho, men kontribiye a sa ki pozitif. Se sa m ta vle di nou. Epi kontribiye a tout lòt moun tou ki moun serye, paske gen anpil lòt moun serye, depi nou santi moun nan se moun serye, kontribiye, silvouplè. E mwen renmen Ayiti, se sa k fè m toujou ap peye atansyon sa k ap fèt, menm lè m te byen, menm lè m pa t byen, m te gen doulè, si e pou ti nouvèl mwen, m toujou branche, m ap tande sa k ap fèt, m ap gade sa k ap fèt, epi sa k pa bon, m ap swiv, m ap pran nòt. Sa ki bon, m ap ankouraje. E mèsi mezanmi, e byenveni Kenyen yo, e mwen swete nou kenbe tèt nou wo, nou kenbe e kontabilite, konpetans, epi kalifikasyon nou, epi mwen swete tout moun ki nan nouvo gouvènman sa a, yo bay Ayiti vrèman lapè epi jistis. Mèsi anpil.